Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote w gen chans pou w branche Info Plus, non pa m se Dales Selexan, bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Nan yon nòt primati a mete deyò, premye minis lan kondane aksyon yon gwoup moun ki deside bloke plizyè zòn nan kapital la, mèkredi 21 janvye 2026 la. Mouvman sa yo, daprè Alix Didier Fils-Aimé, afekte libète pou yon sitwayen sikile epi anpeche lòt aktivite ekonomik ak komèsyal fonksyone. PM nan di sou oken pretèks li p ap kite pèsòn pran espas piblik la an otaj. Nan sans sa, chèf primati a anonse li pase DG PNH la lòd pou mobilize tout mwayen nesesè pou leve barikad yo, sekirize gran wout estratejik yo, epi retabli sikilasyon ant zòn ki afekte yo. Paralèlman, Alix Didier Fils-Aimé fè konnen li ouvè yon dyalòg pandan li raple tout revandikasyon k ap fèt dwe fèt selon lalwa ak respè lòd piblik. N ap presize, te gen plizyè zòn nan Pòtoprens ki te bloke maten mèkredi a, kote anpil katouch t ap tire. Sepandan, mouvman sa a pa t gen okenn sektè ki te revandike l, daprè Luckson Sainvil. Epi nan peyi Etazini, 3 milyon migran kite peyi a. Depatman Sekirite Enteryè di yo satisfè de bilan sa a pou premye ane Donald Trump nan tèt La Mezon Blanch. Nan yon nòt yo mete deyò jou madi ki te 20 janvye a, ki te fè Prezidan Trump egzakteman yon lane sou pouvwa a, DHS di yo rive sekirize fwontyè yo epi anpeche imigran yo rantre pa pil e pa pakèt. Sekretè DHS la, Kristi, fè konnen yo satisfè pou travay yo fè pou mete lòd nan sistèm imigrasyon an epi anpeche gen fwod. Nan dosye Carel Pèd la, dènye enfòmasyon yo montre fanm ki te prezante kòm viktim nan dosye a depoze yon deklarasyon legal kote li klarifye li pa t janm nan yon relasyon ak Carel Pèd. E li fè konnen klèman li pa vle pouswiv okenn ka kriminèl kont li. Sa sa vle di pou dosye a? Deklarasyon sa a pa pwouve Carel Pèd koupab. Dosye a toujou ap swiv pwosesis jidisyè nòmal li. Temwanyaj sa a kapab gen gwo enpak sou fason tribinal la ap trete ka a nan jou k ap vini yo. Sou plan imigrasyon an, malgre tou sa, Carel Pèd toujou anba detansyon federal ICE, epi dosye li ap kontinye swiv chemen legal ant avoka li yo ak tribinal yo, selon lwa imigrasyon ak lwa kriminèl Etazini. Epi pa bò lakay nou, nan yon entèvyou DG lapolis lan, Vladimir Paraison, te bay jounalis Wendell Théodore, li di nenpòt bandi kapab rantre an kontak ak nenpòt antite depi yo vle depoze zam. Si bandi an pa fè lapolis la konfyans, yo ka rele yon medya oswa antre nan yon tanp vodou oubyen nan yon legliz si yo ta vle al depoze zam yo, epi y ap voye al chèche li. Si bandi an pa vle fè sa, se lapolis lan k ap mache pran zam yo nan men li, lè konsa l p ap dous pou yo. Yon lòt kote, Paraison di pou kounya lapolis kapab jwenn bandi yo kèlkeswa kote y al kache nan peyi a. Se poutèt sa, chèf polis la mande bandi ki pa vle fè fas ak atak sa yo, ki pa vle fè fas ak atak fòs ki deplwaye sou tèren an, pou yo rann tèt yo olye pou yo touye yo. Bay tèt ou epi n ap vin chèche w, mennen w devan otorite konpetan pou aksyon ou yo. Se sa Paraison deklare avèk konfyans. Chèf lapolis nasyonal ayisyen an, akonpanye ak kòmandan li, pwomèt pou l retabli sekirite pou lavi ak byen retounen nan tout peyi a. Epi nan peyi Brezil, prezidan brezilyen an, Lula, kritike prezidan Donald Trump. Nan yon atik ki pibliye nan New York Times, li eksprime kolè li nan evènman ki te pase nan Venezyela ak kapti Maduro a. Bonbadman Etazini te fè sou Venezyela ak kapti prezidan an nan dat 3 janvye 2026 la, se yon lòt chapit regretab nan ewozyon kontinyèl lalwa entènasyonal la. Avni Venezyela dwe pou pèp li a. Nou gen pwòp enterè ak rèv pou nou defann, nou p ap soumèt devan anbisyon ejemonik. Epi pa bò lakay nou, ta sanble nèg 7 tèt yo ap ranje kò yo pou yo kenbe pouvwa a apre 7 fevriye 2026 lan. Konsèy Tranzisyon Prezidansyèl, CPT a, konkli twazyèm e dènye jounen dyalòg nasyonal jounen madi ki te 20 janvye 2026 la. Nan okazyon sa a, manm Konsèy Tranzisyon Prezidansyèl la rankontre ak reprezantan Akò 21 desanm lan, Konferans Nasyonal Moun ki gen Aksyon yo, Konsansis Nasyonal Enklisif ak Konsèy Nasyonal Sosyete Sivil la. Nan aprèmidi, konsiltasyon yo te kontinye ak reprezantan mouvman travayè, kominote vodou a ak fowòm ansyen palmantè yo. Reyinyon sa a te fè pati dyalòg nasyonal ki te antreprann pou fòje yon konsansis ayisyen otou yon mekanis gouvènans ki kapab asire stabilite politik, enstitisyonèl ak sosyal apre 7 fevriye 2026. Epi nan peyi Kore di Nò, lidè sa a pa manyen anyen frèt. Kim Jong-un pran yon desizyon rapid, inatandi, li revoke vis premye minis lan nan fonksyon li. Mouvman sa a mete aksan sou dinamik politik entèn nan rejim nan, pandan li soulve kesyon sou direksyon gouvènans ak estrateji lidèchip ki ka gen enpak sou estabilite ak relasyon entènasyonal peyi a. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan mwa janvye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap salye Marie-Lourdes Ociel, Dominique Corachelin, Atiel Pierre, Junior Pompilus, epi n ap salye Aline Duchesne. Se kèk nan moun ki toujou kòmante jounal la, pataje l e menm rive poste l. Jounal sa a te jwenn sipò gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Reyadis, Focus, Destiny, Victoria Assoul, Agencia, Landy Beauty Salon, Fondasyon Zile, Jèn Konsyan, Mezon Kreyòl. Si w ta renmen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa bliye kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala, se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè Esansyèl, yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Seneksan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.